Sa pa ti nonm lanmò a? Sa pa ti nonm lanmò a? E pa m ap pale avè w, ou pa menm okipe m menm. Bon m kwa a ti nonm lan la, hein, m rele li pa menm okipe m, e tandiske m fè kwa a papa l la, k ap mande pou li tèlman pa fè. A pa bon sa djòb ou la, m konnen sa m ap koupe tout fil boudon a baton. E timoun alèkile vakabon. Kote gason Zamò fè la? Gason Zamò? Men mwen, manbo. Bon, sa w t ap regle anndan la? M t ap wouze kay la, manbo. Bazilik, m sot met nan dlo la. M met anndan pou ou. Ou konnen, manbo. E lè w mete bazilik anndan kay la, li fè l santi bon. Sitou lwa Dantò a, konnen. Se lwa k renmen santi bon. Ou konprann? Se sa wi gason m, w ap travay wi. Ou konnen. Ou ka fè lawout, ou ka fè lawout. Sa ou byen. Oh, kòmè yaya? Oh, ou pa de? Kouman kò a ye la menm? Bon, m pa wè w menm. Konpè, men ou menm? Nou la wi. Wi. Ou gen afè, ou gen fwi, ou gen fwi nan, ou gen feeling nan ou. Kòman ou fè? Depi talè a la, m pran feeling nan ou. Bon, ou mete kò la la, bon sa ou. Fè a de ou menm ki di bagay sa a. Kòman? Bon, se bon san k ap koule nan venn mwen. Ala, maledve w ye la. Non, non. A bon, te maledve, konpè A de. Non, non, pa rive jiske la. Se yon bagay mwen. E granmoun mwen ye, konpè a de. A men mwen ki sa m ye tou mwen menm. Oh, ou jèn gason mwen m granmoun w ap di m konsa. Ou wè m gen frinay. Se bon san k ap koule nan venn mwen. Oh non, m pa t konnen w te derespektan konsa. Non, nou pa, nou pa, kòmè a, se pa tout sa yo. Se yon bagay mwen di wè, epi m di li, ou konnen mwen m pa yon granmoun ki twò maledve pase sa. E, sa, wi, apre sa, anfòm? Wi, m anfòm, gras a Ou vin lage bèt yo la? M vin lage yo. Mwen m te nan jaden an lòt bò a, la, lòt semèn nan la. Y ap pede koupe ti bannann mwen, òlè, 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 gade, m pran youn, gade. A, men sa sou mouda l, men tèt li, wi. Monchè, l pa merite, li pa ta demerite. E pa ti mizè m pase, non. Redi, redi pou plante bannann sa a, konpè a de. E, w ap mande kòmè yaya. Oh, mezanmi. Se tèt chaje, se yon tray yo fè m ap pase. Tray y ap fè w, y ap fè w li vre, bannann vann. Gade, gade, m pa kache di w, gade, ou wè m pran youn la, gade, ou gade. Wi, sa, sa di m ap fè l fè, wi. Wi, wi, ou fin ak sa. Wi, m pa p rete non. Ok, konpè. N ap kwaze. Wi, n ap konpè. Salye moun yo mwen. Ok, konpè. Ok, makomè. M pa konprann sa konpè a de di m la menm. Konpè a de di m gen frinay. Bon, on granmoun mwen ye, pou konpè, men konpè sa m pa t panse l te maledve nan eta sa. Epi m wè l, m sanble on moun ki te dosil, wi, epi misye maledve wi menn. Pou l ap di m konsa m gen frinay. E men w gon ide. E konpè a de gen ide. M anndan an, m ap fin fè travay yo. M pa konnen, m ta jwenn yon kichòy kanmenm. Ok, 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 gason. Gad mache yon nonm, mesye. Bosou pa reponn mwen. Amina mwen rele bosou a, gade l pa reponn mwen. Bosou o, men ki kote w prale oy. Gade w prese la, ou pa ka rete. Kisa w bezwen madam? Granmoun nan m bezwen. Granmoun nan? Hum. Ebyen, antre non. M pral fè manbo a pou ou, granmoun kay la pou ou, tande. Ou jwenn yon moun? Ou jwenn yon kretyen vivan? Wi, li anndan an. Ann ale, ann al fè je kreve a. Anndan. Bazilik la bon, bon, bon. Oh! Ou konnen, kan se bon toujou bon. Nou pa ka ri. Men manbo a wi, demwazèl. Anfòm. Anfòm wi, pitit mwen. Ou pase nan lakou a? Sa k ap pase? O, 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 m koze wi. Ebyen, sa n ap fè la? Ou konn kite nou nan lakou a, ou konn bagay yo. Eh, on travay la, mwen toujou fatige wi la. M pa kwè m pral pi lwen non. M ap pran l la. Woy. Mèsi gason m, w ap travay. Ay. Enben, kisa n ap fè? N ap pran l la wi. Woy. Pa ka rele lwa nan nwa non, fò m gen lanp non. Madam, sa k lanp li ou di nou lanpiyon. Sa k lanpiyon se yon balèn. Balèn nan, ou pa vote l, si w genyen l ba nou. Ok, ou pa genyen, nou vann yo la 25 goud. Men kòb la. Bèl fanm, di tout sa w gen pou di sou lanpiyon an. Fè sa rapid. Ok, bèl fanm. Al gade sa ki genyen. Da! Gen koze. Sa m wè la. Ay, bèl fanm. Yèswa mò frape tèt zòtèy ou? Wi, mòpon, e kounya menm. Se sa. Ah, frape tèt zòtèy ou a l pa senp non, bèl fanm. Paske m te la, m te konn sa k ap pase. Ayayay, koze gen koze. Zòtèy la frape, sa w bezwen menm? Sa w bezwen fè menm nan ka sa? Enben, w ap travay. M pral ba w sa pou w achte, epi w ap konn kòman. Tèt zòtèy ou fè frape a, bèl fanm. Ou pral achte poud respekte granmoun. Poud leman. Leman, poud leman. Ou tande? Kote yo ban mwen, bèl fanm. Ebyen, m mete l deyò, manbo. Ebyen, pa gen pwoblèm, manbo. Ti bannann sa la, li pa twòp la pou yo gentan vin koupe ladan l. Hein? Lè w ap travay, pa gen moun ki parèt. Men kou w tande bannann nan prè, tout moun bezwen manje. Hein? Tout moun bezwen manje. Mwen menm ane sa m lage nan mouda yo. Ou pa wè pyès moun non. Epi tou kou w wè bannann nan pare. Bonswa ton Kale. Oh oh. Kòman w ye la? E pa Bèta? Wi. Oh oh. Ou menm Bèta k ap rele m ton an. Kòman ton Kale? Wi, ton Kale. Ton Kale w rele m? Wi. Ala kaka. Bèta wi. E frè pa paw m ye. Frè pa paw m ye. Depi w ap rele m tonton. Se frè pa paw m ye oubyen frè manman w? Non, e konsa m ye mwen, m respekte granmoun. Ou respekte granmoun? Mè wi. Piwèt k anba pye nou li twòp. Kòman sa ye? Kote w sot la menm? Mwen menm m sot dèyè a la, m sot gade yon bagay. Ou sot dèyè a? M wè sa wi. Ton Kale, yon bagay m ap di w la wi. Mwen menm sa, mwen di w sa deja. Mwen menm afè ton Kale a, mwen m pa ladan. Si w ap di m yon pawòl, di m ni ou fini. Men afè ton Kale, pa rele m ton Kale. M pa frè manman w, m pa frè papa w. Gen yon grangou m gen la, m t ap di w sa m pa gen ti bannann pou m al peye, silvouplè. On grangou w genyen? Sa vle di la, yo di w mwen menm se bagay la m ye. M ap mache fè kado. A men kounye a bagay yo se gift to gift wi. Gift to gift. Fiti fiti. Fiti fiti l ye. M pa nan bagay sa. Ou pa konn sa k rele fiti fiti a? Non. Ou pa pale anglè? Non. A men kounye a bagay yo se gift to gift, fiti fiti. Mwen m pa nan gift to gift, fiti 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 sa. Anben ale non. Ou mèt sere l, wi. Enhen, ou mèt sere l. Ou mèt sere li. Aprè, w a manje pay. Mè wi. Alò, timoun nan wè ou. Hein? On bèl timoun byen anfòm konsa la. Li ka pran kou. Ah, papa. Oh, papi. Oh, jan poze la. Ah, m poze m la, mesye. Ah, m poze m la, ou konn bagay yo. Oh, oh, oh. M poze. W ap fè la? Ou konnen mwen, mesye, m fè, ba, kontwòl m ap met la, wi. Ah, mwen, m gentan konnen timoun ou ye. M gentan konnen timoun ou, timoun ka paran ou ye. Sa. Se bagay nan street m ap fè. M konnen depi e bagay sa n ap regle, m pa ka regle. Nou konnen depi e bagay sa n ap regle, Ou pa vòlè, monchè. Ou ap veye. Ou mèt lage, papi. Lage. M konnen depi e bagay sa n ap regle. M pa ka, m pa ka, m pa ka bay. Men, Jackson, men, w a tcheke m nan baz, ou konnen, ou konn ki bò. Tcheke m nan bendo a. Depi yè, yon ti nonm pati nan maten pou lè konsa gade men koulye a, men kòk prèske monte bwa. Pou pa janm wè l. Bon, si yo di w timoun sa nan yon bagay, èske w ka diskite kòm granmoun? Ou pa ka yon timoun pou kite kay ou, mande sa w ap regle deyò, ou pa konnen, hein? Talè w tande la, li nan foufoul li, a ki moun l ap fè rankont? Sa frekan! Hein? Oh! Kote w al la? Kote w prale la? Hein? Di m kote w ap antre la? Epi w di m ki kote w ap antre la? E granmoun ou ye, ou pa k ap vin antre la? Kote w prale? La pa. Ki, kòman sa m ap di a?